Kòman nou ye, kòman nou ye mes amours? Sa fè lontan nou pa wè men nou retounen. Byenvini sou chanèl Kraze Tabou, ou menm ki fenk tonbe sou kanal sa, non pam se Angeline. Nan videyo jodi a nou vin pale ansanm avèk mesye ou nèg ayisyen kap pale fanm ayisyèn mal. Men avan nou antre nan videyo a nap salye chak grenn abòne. Ou menm ki ede nou pataje videyo yo, nou salye ou tou. E ou menm kap gadem ki poko enskri sou kanal la, mwen mande w kisa wap tann pou fè pati de grand fanmiy sa. Mezanmi janm te di nou avan mwen vin pale avèk gason ayisyen kap pale fanm ayisyèn mal. Lontan nou te wè se se te sou tab domino, se te nan baz, mesye yo te konn ap denigre, pale fanm ayisyèn mal. Men jounen jodi a, se sou rezo sosyo yo nou wè yo, se sou Facebook, sou Instagram, y ap mache poste tout jounen, epi se sèl sou do fanm ayisyèn yo ye, kòmsi yo pa gen yon lòt bagay ki pi enpòtan yo te kapab fè ap denigre fanm ayisyèn. Fanm ayisyèn pa bon, fanm ayisyèn gen defo kabann, fanm ayisyèn pa konn gouye, fanm ayisyèn pa konn falsiyis, fanm ayisyèn pa konn jere gason, pil koze. Si m pran site, videyo a p ap fini jodi a. Men mesye sa yo, jodi a mwen vin pale ansanm avèk nou. Paske mwen menm wè n ap kritike fanm ayisyèn, mwen se felisite pou nou te felisite fanm ayisyèn. Fanm ayisyèn se fanm ki gen pasyans, yo sipòte tout bagay. Mwen mande kote fanm sa yo twouve fyèl pou yo sipòte konsa. Gason an te mèt ap maltrete yo, trete yo pi mal pase twal pye, yo pran pasyans, yo toujou panse yon jou sa pral chanje. Gason an te mèt trayi yo, twonpe yo, pran lòt fanm sou yo, yo toujou prè pou yo padone. Mezanmi ala seri de fanm gen kouraj! Men, mesye nou yo pa janm wè bonte sa, ki se yon bonte ke fanm ayisyèn toujou prè pou padone, men yo pito ap denigre fanm ayisyèn, pale fanm ayisyèn mal, e yo pa wè sitiyasyon fanm ayisyèn ye, fanm ayisyèn ki pa konn jere gason, fanm ayisyèn ki pa konn fè alsiyis la, se yo ki lakòz. An nou reponn nèg k ap di fanm ayisyèn pa konn jere gason, fanm ayisyèn gen defo kabann. Kwè si w te trete fanm nan byen, li pa t ap trete w byen. Anpil gason ayisyen, yo toujou bezwen fanm trete yo tankou se ti prens, ou pi mal pase ti bebe, pou fanm nan jere tout bagay pou yo. Epi yo menm, yo trete fanm nan pi mal pase chyen lage. Pou sa k ap di fanm yo gen defo kabann, m ap pale pou fanm ayisyèn yo ki Ayiti avan, paske gen yo gen kèk bagay yo pa genyen, kèk estrikti yo pa genyen, tankou yon machin a lave, yon machin pou lave veso, kèk bagay sa yo ke yo pa genyen. Gen fanm ayisyèn nan mezanmi lakay la. Fanm nan anwo, l anba, li okipe timoun, l ap lave, l ap fè manje, si l gon komès lakay la, l ap leve al vann vire tounen. Mesye a pa janm ba sa valè, nèg ayisyen pa janm ba sa valè, sa vle di depi yon fanm rete lakay, fanm nan p ap okipe anyen. E gen nan yo menm ki konn p ap menm al travay, yo la. Tan yo ta rete nan kay la, pou yo ta ede fi a fè yon ti travay. Si fanm fi ap lave, yo ta mete yon grenn pwa bouyi. Si fi ap lave, yo ta pran yon bokit rad al tann. Yo pito al sou tab domino, yo pito al nan baz. Epi lannuit, sa k pi rèd la, se pa pase men pale dous non. Lannuit, yo vin pase pye, yo bezwen fi a kare ba yo. Ebyen se tou nòmal, se pouse fi a ap pouse w, se tchuipe l ap tchuipe w. E pou mesye k al travay yo, yo konn antre. Kòm yo deja mete nan tèt yo depi yon fanm rete lakay, fanm nan p ap regle anyen. Tan yo ta antre, yo ta pale ak moun nan, mande l kòman jounen an te ye, fè ti pale. Non, yo benyen, epi benyen yo benyen an, se nan baz la y ale. Epi lannuit, ou bezwen fi a kare ba w. Ki sansasyon moun sa ap gen pou l kare ba w? Lè moun ap gade wè ou sot travay, t ap tann pou ta chita bò kote l fè ti pale ansanm avè l, se nan baz w ale. Gason ayisyen pa panse de santiman fi. M pa konn kisa yo panse de fanm ayisyèn, si se yon bout bwa fanm ayisyèn ye. Fanm ayisyèn pa gen santiman, se sèl yo k bezwen chame, yo toujou bezwen fi ap chame yo, fi byen trete yo, men yo menm yo pap chame fi, yo pap byen trete fi. Kòman l fè pa gen defo kabann, en? Moun nan fatige tout jounen, ou menm w ap valkande tout kote, ou menm si w al travay lè w vini ou pap rete bò kote l, w al nan baz ou. E sa k pi rèd la, lè w ta bezwen fi a jere w nan kabann nan, gon jan wi. Paske gon ti pawòl dous on nèg di w, gon jan l pase men sou ou. Menm lè w te fatige tout zo w te kraze, w ap oblije mòlkò pi mal pase chat. Men majorite nan yo se rale fi a bezwen fi a kare l tankou zanyenkrab pou yo ba fi a 4 kanpe. Ebyen depi fi a konnen se konsa w ye, l ap tchuipe w, l ap pouse w, men se pa defo kabann li genyen, se ou menm, se konpòtman w ki fè li gen defo kabann. N ap pale pou nèg yo ki ale ki aletranje a. Mesye ayisyen yo depi yo antre aletranje, bon sitou si se yo k te ba w ti bout rezidans lan. Se kòmsi s on esklav yo te voye achte Ayiti. Tou de moun ap travay deyò. Men depi w tande tou de moun yo sot travay, ki moun ki pou bwase tout bwas anndan kay la? Se fanm nan. Fanm nan ap brase tout bwas anndan kay la. Si gen 5 travay pou fè, fanm nan pou fè 5, yo p ap fè yonn e yo p ap fè demi menm. Epi yo bezwen kouche nan kabann pou yo rale fanm nan pou yo bay 4 kanpe. Ebyen moun nan ap fache sou ou, moun nan ap debòde sou ou, w ap toujou jwenn fanm ayisyen gen defo kabann. Gen nan yo ki di ke fanm ayisyen pa konn falsiyis. Mesye sa yo, sa nou panse de fanm ayisyèn? Fanm ayisyèn pa gen san. Kòman yon fanm ap falsiyis anba w, se 4 kanpe w bay, se rale w rale l ou kare l. M pa konn pou fanm k ap fè fo alsiyis, fè estera san yo pa santi anyen an. M ap di nou sa jodi a mesye, pou yon fanm fè alsiyis se yon bagay pou l santi. Paske w pa ka rale yon fanm ou ba l pou ou kare yon fanm pou vle fè pou w vle li fè alsiyis pou w, fi a p ap santi anyen. Si w vle fanm ou fè alsiyis pou ou, aprann karese, aprann chèche pwen sansib fi a pou fè fi a dous. Fi a p ap menm rive nan moman penetrasyon pou l ap depale bò w. Depi nan karès, yon bon karès dous ki fè fi a ap limen dife. E nan moman penetrasyon an, fi a, se pa menm alsiyis l ap fè ankò, se depale l ap depale anba w. Gen anpil nan nou, nou gen nan tèt nou se moute sou fi a, nou konnen depi nou mete gigit la pou li, l ap aktive. Gigit pa aktive okenn fi. Sa k aktive fi se preliminè. Mezanmi menm si nou tande m ap pale konsa, mwen gen espwa gen yon pousantaj tou piti de gason ki konn trete fi byen. Genyen! Sa genyen. Gen gason ki ede madanm yo. Gen gason, menm lè fi a fatige, yo konn kòman pou yo fè apwòch pou yo sou son mant. Yo pa pral fè fi a kare l, men yo konnen kòman pou yo pale, kòman pou yo pase men yo, gon jan yo pale nan zòrèy fanm nan. Gen gason osi ki konnen kòman pou l fè yon fanm depale, tèlman l manyen byen, tèlman l touche l byen. Mwen konnen pousantaj la pa anpil, men mesye sa yo, mwen di nou felisitasyon, mwen renmen nou. E lòt mesye yo, lòt pati mesye nèg ayisyen k ap pale fanm mal la. Rès ekip makòklen sa yo, m ap di nou, rale kaye nou, korije kaye nou. Lè nou fin korije kaye nou, n a di m ki chanjman nou wè kay medam yo. Paske anpil medam ki agresiv, anpil medam nou wè ki chimè, se bann makòklen ki pa konn kòman pou yo sèvi ak fanm ki fè fanm yo konsa. Korije kaye nou. N ap mete tout defo sou fanm, tout bagay se fanm ki pa bon, men nou menm nou pa gade bò negatif ki lakay nou. Se sèl medam ayisyen wi k ap pran pasyans ak nou. Ou pa wè nou depi n ale nou pran fanm etranje nou chanje. Enhen. Poukisa lè nou pran fanm etranje a nou chanje? Nou konn kòman pou nou pale ansanm avè l. Nan kay la nou ede l. Epi kon se sè ayisyèn nou yo k nan men nou, se maltrete n ap maltrete yo, nou pran yo tankou sèvant nou, enpi nou bezwen yo ban nou bon sèvis. Si nou bezwen yo ban nou bon sèvis, fò nou chanje, fòk nou konnen kòman pou nou konpòte ak yo. Lè konsa n ap wè medam yo chanje, pas gason ayisyen ki bon yo. Mwen di nou sa ankò, mwen renmen nou e mwen di nou kenbe la. E nou menm mesye ki ap maltrete medam yo epi pale yo mal, korije kaye nou aprè na temwanye banm. M konnen gen anpil nan nou ki pral fache, vin joure m anba videyo m nan. M pa gen pwoblèm ak nou. Uhmm. Men nou menm mesye m yo kap trete medam yo byen, kap jere medam yo, mwen di nou felisitasyon, kenbe la djanm djanm, tchaw tchaw, a la pwochèn!